Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout fanatik Elou Boy yo, kòman nou ye mezanmi? Jodi a la, nou pral prezante nou kiyès ki mennaj Wendy a. Donk nou pa konn si se verite, nou pa konn si sa y ap di a pa verite. Donk anvan nou kòmanse, m ap remèsye tout moun nèt paske nou rive avèk 23 000 abone. N ap di mèsi tout moun ki te konn pataje yo, tout moun ki te konn kòmante, tout moun ki te konn voye zanmi yo vin kòmante pou yo anba videyo m nan. Donk nou vrèman apresye sa. Donk nou atenn 23 000 lan, pa bliye nou ap vanse pou 30 000 abone. Se sa objektif lan. E mezanmi pa bliye pataje videyo avèk zanmi nou. Toujou kòmante anba yo epi toujou ban m yon like, ban m yon like san kanpe. Aprè sa nou gen Wendy li menm ki gen yon gwo fado l ap pote sou do l sou entènèt la la. Ta sanble Wendy an koup ansanm avèk yon jèn Miss Ayiti. Donk anvan nou kòmanse, nou ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou plis detay. Byenvini apre poz la fanatik yo, pa bliye gentan banm like la si nou potko fè sa paske gen bagay, gen bagay sou entènèt la. Gen yon moun ki afiche yon Miss Haiti jan m te di nou an ki rele Gabriela, jan n ap gade nan ekran la. Ta sanble 2 moun sa yo gen yon lyen ansanm. Men moun nan ki fè pòs sa, li di konsa, m pa di nou kwè, m pa di nou pa kwè, men mennaj Wendy. Donk mwen menm m pa ka di non, ou menm ou pa ka di non, mwen m pa ka di se mennaj Wendy vre, m pa ka di se pa mennaj Wendy vre. Paske gen plizyè moun ki gen dwa pwòch Wendy san mwen menm avè w pa konnen, li met yon verite deyò. Se jis an apre dè tan, dè tan ke n ap vin konnen se verite. Tankou lè Wendy te renmen avèk Chichi, pa t janm te gen moun ki te konn sa reyèlman vre. Se lè Wendy t ap fè sinyati albòm ni an, foto ap fèt, videyo soti, blablabla, Wendy te di a pwòp bouch li nan konsè li a ki t ap fèt Djoumba la, kote l te di konsa Chichi se madanm ni. Donk, fanatik yo, jan nou sot gade a la, pa bliye kòmante anba videyo sa pou nou di m èske sa misye di a se verite l ye? Kòmsi m ta di w lè nou di Miss lan se mennaj Wendy oubyen l pa mennaj Wendy. Lòt bagay ankò ke m ap kontwole, lè m ale sou paj Instagram Miss lan, mwen wè l ap swiv Wendy, men mwen wè Miss lan fè foto kote l an Frans tou, Wendy se an Frans l ap viv. Men, mwen pa ka jwenn yon prèv reyèlman vre ki pou pwouve sa. Se pa paske moun nan ap swiv Wendy a ki fè l renmen a Wendy. Se pa paske moun nan ap viv an Frans lan ki fè li renmen a Wendy oubyen l konn al an Frans ki fè l renmen avèk Wendy. Donk se sa anpil fanatik kwè nan bagay sa. Mwen menm m pa ka di nou ni wi ni non. Paske si yo granmoun vre, si yo ansanm vre au fil du temps nou ap vin konn sa menm jan avèk jan relasyon Chichi avèk Wendy a te ye. Fanatik yo pa bliye kite yon grenn kòmantè anba videyo sa pou nou di m kisa nou panse. Aktyèlman la mwen pral fè nou viv kèk moman Wendy te pase lè li te jèn, lè li te konn ap freestyle lontan. Ye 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 Traka in the house W nou gentan konn sa l ye deja Ayiti nou la CJ dèyè kamera depi m devan nou gentan konn kiyès ki dèyè l ou konprann sa m di w la Ayiti but videyo sa se kisa l ye Se pou di w chak vandredi w ap jwenn yon ti videyo de lè l ka yon freestyle lè m gen dwa deyò m ap hangout a CJ a Mackendy. Konprann sa m di w la, defwa tou l gen dwa nenpòt sa l ye a, l gen dwa yon track tou, nou gen dwa pa ka fè videyo, nou fè yon track, paske nou okipe anpil, nou gen travay. Bon, m ap kite n al kounya konsa la. Nou pral fè yon ti videyo la. Videyo sa se ki videyo l ap ye? Ou wè chanm sa w ap gade la? Chak grenn bagay ki anndan chanm sa, Nou pral fè yon ti freestyle avèl. Se pou m moutre nou ke rap mwen m pa pran n pou anyen ankò mwen m pa fòse ankò MC yo twò so m pap pale twòp. Si ann ale. Yow, n ap kòmanse sou plafon an. Apre n ap pran 4 kwen mi yo pou n fin sou pafon an. Anfas mwen an la gon pwason. M ap pale w de sadin nan, se paton an. Lè w jwenn yon rapèt k ap fè tout bri sa yo, san manadjè, san labèl, w a fè m sin, men pou kounya Wendy se patwon an. Akote m nan la gon sèl fen. Moun k ap gad videyo yo, m ap pwofite di nou jwi lavi paske l gen yon sèl fen. Nan frijidè a la gen 4 tomat, yon Sprite, yon koka, 2 ji pòm, yon pakèt lòt bagay, yon pat tomat. M ap panse m te ka fè yon hit la si te gon mikwo onn. Lè rap la frèt, m lage on hit pou chofe l tankou mikwo onn. Sofa sa konfòtab, w a di se sofa Martelly. Talè a m fè on ti kabicha sou li, m reve m taye Sophia Martelly. Ti fanm sa fè m sonje Betina. Pandan m ap di sa, kote m nan la gen on retina. Adje! Mesye nou ta sipoze rele m Big Padre. An 2012 m tèlman fè bri m tankou beat by Dre. M fè sa ki posib nan je w kòmsi m te fè sik fè sèl. Yo di lang mwen twò sal, m di twòp betiz, pandan m la bon m pwofite lave l a likid vèsèl. M fè rap vin dwat paske l te defòme. M anvi bif, ban m chache nimewo Jay-Z pou m telefone. M di nèg yo 2013 se pou mwen, yo panse m p ap double vre. Nan moman ou pa ka best rapè sinon ou pa kòmanse pa W. Depi lè m la m tiye rap, menm DJ still dead. Depi w wè m devan kamera sa konn moun ki dèyè l la se CJ Spielberg. Piyaj. Traka.